quelques mots de conseil de la parole de Dieu. Et dans le livre de Marc, chapitre 16, verset 17, 18. Men sa pawòl Bondye a di. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui ont cru en mon nom. Ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues, ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelque breuvage mortel, ils ne leur feront point de mal. Ils imposeront les mains aux malades, et les malades seront guéris. Amen. Nou beni Bondye pou pawòl beni li. Maten an, nou vle atire atansyon pandan ke nou pral pase moman de priyè e sou vèsè sa yo, kote ke Bib la, Jezi Kris, antanke Mèt levanjil la, Jezi Kris antanke menè nou, Jezi Kris antanke diven modèl, sa vle di, li se li menm ke n ap swiv, Jezi Kris antanke medyatè nou, e li menm k ap kondwi nou o Pè, k ap kondwi nou dan le wayòm, k ap kondwi nou o gran jou de letènite. L ap pale. Ok, l ap pale ansanm avèk nou antanke kretyen, donk pou moun k ap viv pou Jezi. Li di men tout mirak k ap akonpanye moun ki kwè nan non l, ok? Men tout mirak k ap akonpanye moun ki kwè nan non l. Donk sa vle di, youn nan premye bagay ke nou antanke kretyen nou dwe fè, nou dwe kwè dan le non de Jezi. Amen. Nou dwe kwè dan le san de Jezi. Nou dwe kwè ke Jezi Kris li egziste, ke Jezi Kris te kite twòn li, li te desann dan limanite pou l te kapab sove mwen menm ansanm avèk ou. Paske l di, donk tout, men sa k ap akonpanye, men sa k ap mache, men sa k ap mache ansanm avèk chak moun ki kwè nan pawòl li, ki kwè nan non l. Sa vle di, se yon bagay k ap fèt kotidyènman, chak jou, chak jou, chak enstan. Donk, sa yo, yo stab menm, donk, pou tout moun ki akonpanye Jezi. Mes chers amis, li di ke ils chasseront les démons. Sa vle di, premye bagay k ap mache ansanm avèk yon moun ki kwè nan Jezi, moun sa li va chase demon, vye espri enpi, vye espri move. Donk moun sa ap gon kapasite paske e sa li enstale nan vi l, li la pou l kapab chase demon. Ok, byen ke gen anpil moun ki kwè chase yon movèzespri, donk se yon don pou gen pou fè sa. Li di, men li di ke sa se premye bagay k ap akonpanye moun ki kwè nan non Jezi. Moun ki kwè san Jezi ki te koule, moun ki kwè ke le corps de Christ a été brisé, donk o kalvè, moun sa yo, piske l kwè, la puissance de Dieu li ap mache ansanm avèk li, li va chase des démons, li va chache, va chasser les esprits impurs. Et dezyèmman, li di, ils parleront de nouvelles langues. Sa vle di, moun sa, li va pale lang des anges et des hommes. Sa vle di, lòske Bondye va, Lespri de Dye, l ap mache ansanm avèk li, gen bagay se rete l ap rete l wè lang li chanje. L ap pale des langues nouvelles, l ap pale des langues révélées, l ap pale des langues communiquées par Dieu. Sa fè ke maten an, gen de bagay antanke kretyen, donk, ki dwe akonpanye nou, ki dwe mache ansanm avèk nou, ki dwe toujou la pou itil nou nan vi kotidyèn nou. Donk, tout kote ke nou pase, sa yo dwe toujou la. Li di ke nan vèsè 18 la, ils saisiront des serpents, ok? Li di ke nou va, ils saisiront le serpent. Donk, moun sa ap gen kapasite, li va goumen avèk des serpents. Le serpent ki reprezante le diable, le serpent ki reprezante, sèpan sa ki reprezante la puissance du monde. Amèn. E sèpan ki reprezante lespri monden. Amèn. Lespri de la puissance du diable. Donk, li di, li va sezi sèpan, va kenbe yo. Amèn. Fòs mond sa, pouvwa mond sa, kapasite mond sa. Donk, sa ke lespri du diable, li mete nan mond sa pou detwi. Moun sa va gon kapasite pou l kapab reziste, konbat avèk tout sa ke lemond li va pote ba li menm, e avèk tout sa ke le dyab li va pote a li menm pou detwi l, moun sa ap gen kapasite, li va sezi sèpan yo. Amèn. Amèn. Sèpan vini sou plizyè fòm. Sèpan li kapab pran fòm yon moun pou l ka detwi, kapab wonje lavi w. Sèpan kapab vini pa yon pwoblèm. Li ka kapab gaspiye w dans la présence de Dieu. Men Bondye, Jezi Kris fè deklarasyon an, li di ke nou va sezi sèpan yo, nou va sezi sèpan yo, amèn, nou va sezi vye demon yo, nou va sezi vye espri enpi yo, nou va sezi, amèn, amèn, moun ki pa kapab vini pou detwi nou, swa pa yon aksidan, pa yon maladi, pa yon bagay kèlkonk, men Dye, li va ba nou de fòs pou nou ka, li ba nou fòs li pou n lite, pou n konbat kont tout pwisans ki kapab soulve kont lavi nou. E sa ke l di nan pawòl li, li di, Et s'ils boivent quelque breuvage mortel, ils ne leur feront point de mal. Amèn. Li di ke s'ils boivent quelque breuvage mortel, ils ne leur feront point de mal. Sa vle di, menm si n ta rive bwè yon bagay ki kapab tiye nou, amèn, sou wout levanjil la, mes chers amis, sou pakou kotidyen nou gen sa. Donk, sa vle di, nou antanke lòm, n ap jwenn yon ansanm de moun ki renmen nou. Se konsa tou, n ap jwenn de jan ki rayi nou, ki pa vle wè nou. Li di, si ke n ta rive menm bwè prazon, li di l p ap fè nou anyen ki mal. Donk, si ke l p ap fè nou anyen ki mal, sa vle di l ap komèt, l ap pwodui de bòn choz anndan nou. L ap fè, gen bagay l ap fè anndan nou k ap bon. Amèn. Gen bagay ki l ap fè k ap bon anndan nou. Sa vle di, nou antanke lè kretyen, moun ki kwè nan Jezi, moun k ap mache avèk Jezi Kris, donk sa se youn nan bagay k ap mache ansanm avèk kretyen yo, avèk moun ki kwè, les croyants, les croyants en Christ, les croyants en Jésus. Donk moun sa yo, yo kapab arive bwè prazon, men prazon p ap fè yo anyen ki mal, paske la puissance de Jésus, l'esprit de Jésus, li ansanm avèk moun sa yo ki ap mache avèk Jezi e ki kwè nan Jezi. Amèn. Donk, mes chers amis, e se youn nan bagay pou m di w, e yon kretyen li enposib pou l'homme détruit sur la terre, li enposib pou l mouri vaille que vaille, li enposib pou kretyen an li pa egziste tankou yon kout zeklè, non, paske Bib la tèlman mye klase lavi kretyèn nan, li tèlman byen striktire vi kretyèn nan, se sa k fè ke yon kretyèn, avan menm li arive deplase kite tè la, gen yon planifikasyon ki fèt dans le monde surnaturel, paske se syèl la ki planifye deplasman w, se syèl la ki konn ki dat, ki jou, ki lè ke w ap mouri, sa vle di ou pa ka mouri au hasard. Se sa ke Bib la di, menm si l ta rive bwè prazon, li p ap kapab fè l mal, paske kretyen an pa pran nan prazon, kretyen an pa pran nan kout poud, mes chers amis. Donk se yon bagay ki entèdi. Li entèdi pou ke kretyen ap gen gwo pye. Li entèdi pou ke yon moun ki kwè nan Jezi, l ap mouri nenpòt ki fason. Li entèdi pou ke yon moun ki nan Jezi, amèn, l ap pran nan lamen moute, l ap pran nan kout pyès, l ap pran nan kout zye, nan zye satanik. Non, piske w kwè nan Bondye, Bondye gon ansanm, gon lis ke Jezi Kris li plase la, li di non, piske w kwè nan li menm, bagay sa yo dwe mache ansanm avè w. Amèn. Se sa k fè ke maten an, amèn, sa yo dwe mache ansanm avè w, mes chers amis. Sa yo se bagay menm ki dwe nan vi kotidyèn ou, nan vi w chak jou, ki kwè nan Jezi, ki mete kwayans ou an Jezi Kris, ou dwe son moun menm ke w ta rive bwè prazon. Menm si yo ta moute yon, yo ta vide bagay nan do pou ou, yo ta mete prazon pou ta elimine w, pou ta detwi w, ou pa dwe pran ladan l paske ou se yon moun ki kwè nan Jezi. Sa fè maten an, ou menm ki pa gen lafwa, ou menm ki pa kwè nan Jezi Kris, ou dwe kwè nan le Tout-Puissant, ou dwe kwè nan Jezi Kris, ou dwe kwè nan la puissance de Dieu, paske Dye a, Li toujou la nan lavi chak pitit li, lavi chak pitit gason l yo, lavi chak pitit fi yo, chak jou, li la pou l sekirize, li la pou l pwoteje vi nou, mes chers amis. Sa fè ke maten an, ou pa dwe gade sa a la lejè, legzistans ou nan Bondye. Ou pa dwe gade sa a la lejè, piske Bondye ap rele w, amèn, pou vin kretyen, pou vin kretyèn, sa vle di ou gen yon pwovizyon. Amèn. Le jou ou te aksepte Jezi nan vi w, le jou ou te bay Jezi Kris dwa avèk vi w, ou se yon moun ki rich, yon moun ki beni paske ou bay Bondye plas nan vi w, gen anpil pwovizyon selès nan ki vini ansanm avèk ou. Amèn. Gen anpil pwovizyon selès. Li di ke, Amèn, ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Amèn. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Mes chers amis, Nou se yon moun beni piske nou kwè nan Bondye. Chak moun ki kwè nan Bondye se yon moun beni. Di ke moun ki kwè nan Kris yo, moun ki kwè nan Dye yo, yo va poze men yo sou malad yo, e malad yo va geri. Li va poze men sou malad yo. Malad yo, sa vle di pa di se yon malad. Li pa di se yon kategori maladi, les malades. Sa vle di kèlkeswa nivo de maladi, kèlkeswa les hauteurs de maladi, kèlkeswa les niveaux de maladi, kèlkeswa dat ke maladi a te gen, peryòd ke l te gen, Bib la di ke l va poze men sou maladi yo e maladi yo va geri, mes chers amis. Oh Sentespri. Donk maten an, si ke w malad, se ou vle malad. Si ke w jan w ye a maten an, ou dwe konsyan ke w aksepte jan w ye a, men Jezi Kris ba w yon men gerisant. Jezi Kris ba w yon men kòm yon men de libera, yon men de liberatris, yon men pou geri, yon men pou libere, mes chers amis. Non sèlman pou geri tèt ou, pou geri tout maladi ke w genyen, men l ba w men osi pou kab geri tout moun ki malad. Maten ou dwe rekonèt enpòtans ou anndan wayòm nan antanke yon kwayan, antanke yon moun ki kwè nan Jezi. Mes chers amis, sa yo se yon pwovizyon ke Bondye menm li klase. Se yon pwovizyon ke Jezi Kris mèt levanjil la, Jezi Kris antanke diven modèl la, li plase sa yo di wè, sa yo se yon package, se yon ansanm de bagay ki akonpanye moun ki kwè nan non m, moun ki aksepte mache ansanm avèk mwen maten an. Donk sa vle di otomatikman ke w kwè dans le nom de Jésus, otomatikman ke w an règ avèk Jezikri, donk ou se yon moun terib, ou se yon moun konplè, ou se yon moun ki pa nenpòt ki yon moun òdinè, depi ke yo kwaze ansanm avèk ou. Amèn, demon yo chase. Depi ke demon kwaze avè w, yo oblije chase. Amèn, yo oblije chase. Depi ke w kanpe, w ap pale, lang ou kapab chanje. Amèn, nan yon lòt nivo, Dye kapab pase ansanm avè w. Amèn, depi ke sèpan yo parèt, w ap sezi yo. W ap venk sèpan yo. W ap venk sèpan yo, menm ke w ta bwè prazon, li pa va rive fè w anyen, paske ou se yon lòt moun, w ap viv nan yon mond siperyè, ou gen yon lespri siperyè, ou gen yon lespri, alelouya, amèn, ki soti dirèkteman dans le trône de Dieu, ki soti anndan zantray Bondye, e ou pote yon richès, ou pote yon pati nan Bondye anndan w, piske ou pote yon pati nan Bondye, sa vle di ou gen yon pousantaj de Dye nan vi w. Amèn. Ou gen aksè pou fonksyone nan mond fizik la avèk yon lwa. Amèn. Yon lwa valab, yon lwa espirityèl, yon lwa ki soti dans la divinité de Dieu, ki soti anndan Bondye, anndan zantray Bondye. Sa k fè maten an, ou menm ki se sèvitè e sèvant de Dieu, e ou menm ki pa, ki poko kwè nan Bondye tou, pa konvèti maten an, nou aple w a la konvèsyon, nou di w ke Jezi Kris bon, Lòske w aksepte Jezi, lòske w ap mache avèk li, li ba w yon men gerisant, li ba w yon kè, alelouya, li ba w yon langaj, li ba w yon bouch ki, yon bouch pou libere, yon bouch pou geri lòske w pale, pou ke anpil moun jwenn libète maten an. Men, chèzami, mwen swete ke w pa gade w kòm yon moun òdinè, ou pa kreye o aza, ou pa kreye kòm yon etwal, ou pa kreye kòm yon kout eklè, men gen yon men, gen yon pwisans, gen yon gouvèneman, amèn, yon gouvèneman diven ki te planifye egzistans ou, ki te planifye nesans ou, ki te planifye ke ou t ap viv jodi a e ou t ap tande m jodi a. Sa k fè, mon frè, ma sè, ou dwe konn kiyès ke w ye nan wayòm nan, ou dwe reprezante wayòm nan valableman, Ou pa dwe kwè nan Bondye pou ke moun kontinye ap malad pa bò kote w. Ou pa dwe kwè nan Bondye pou ke maladi kontinye ap triyonfe menm kote avè w. Ou pa dwe kwè nan Bondye pou ke lè demon kontinye ap grandi, kontinye ap rejwi pa bò kote w. Sa fè ke maten an, ou dwe kanpe pou lapriyè Bondye. Non sèlman si w malad pou w geri, e lòske w rankontre avèk mwen ki malad yo, yo dwe geri, paske w se yon liberatè, ou se yon gerisè, dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus, maten an, nou vle atire atansyon sou sa. Ou dwe kwè ke Jezi Kris mete pwovizyon nan men w yo. Lòske w lonje men sou yon malad, li dwe geri. Lòske w lonje men e w pale avèk yon demon, li dwe chase. Lòske w rive devan kote pou w mouri, alelouya, si w ta rive menm bwè yon prazon, li pa dwe fè w anyen. Menm si w ta rive janbe oubyen pile yon poud, li pa dwe fè anyen sou vi w, paske w se yon gèrye, ou se yon vayan, w ap defann yon wayòm, w ap defann yon patri, ki se la patri selès, w ap defann yon diven wa, ki se Jezi Kris. Sa vle di, w ap mache ak Jezi, gen bagay ki pa dwe rive w, gen bagay ki dwe entèdi pou ou. Mes chers amis, li enposib pou yon kretyen pran nan poud, yon kretyen pa dwe pran nan men moute, yon kretyen pa dwe, amèn, ap frape, alelouya, amèn, pa yon ansanm de choz mistik. Non! Lòske yon demon wè w, li dwe kouri. Lòske dyab wè w, li dwe bese paske ou pote yon prezans, ou pote yon sirnatirèl, ou pote yon fòs ki siperyè, yon fòs ki siperyè, yon fòs ki pa nenpòt fòs, ou pote la prezans de Dye, ou pote la pwisans de Dye. Men byeneme, maten ou dwe lapriyè sou sa. Gen maladi ki anndan vou, li pa dwe rete. Gen bagay ki anndan w, li pa dwe kontinye egziste. Paske ou kwè nan Jezi. Alelouya. Ou kwè nan Jezi paske Jezi Kris di, moun ki kwè nan li menm yo, maladi yo dwe geri. Sa k fè ke maten an, ou pral lapriyè, ou pa dwe jan w ye a, ou pa dwe jan w ye a, men w dwe geri nan non Jezi Kris. Ou dwe libere nan non Jezi, mè byeneme, ou dwe libere paske Jezi Kris, li se modèl nou, lè l te sou latè, lòske l kwaze maladi yo, malad yo geri. Lòske l kwaze ak demon yo, demon yo chase, yo libere, paske la pwisans de Dye, li te anndan Jezi Kris. Amèn. Mes chers amis, nou pral lapriyè, se te yon konsèy. Se te yon konsèy nou motive w davantaj pou t ka avanse dan lapriyè o non de Jezi Kris. Amèn.